Yo, fò n fè kòb manje a jodi a wi frè. M pap ba w manti, gon ti lepè nan zòn nan la yo di l chaje lajan li ye. Fò nou konn kijan pou n rive sou li a. Kote lepè sa ye? Yo l kanpe bò kot ou a la. Nou pral met may sou lepè a cheri. Ann lage tande frè. Se, peyi a pa bon menm, pa gen kenn nouvèl mesye. Adje, jan m bezwen nouvèl nan peyi sa la mesye, m deja pa gen papye mesye wo. Se wo. Kiyès k ap vin ban m yon ti nouvèl la? Hum, lavi. A gen menm lepè a. Oh, konsa menm, oh. Ap byen pase. Ou konnen. Ou pa nan game nan menm frè m, w ap byen pase. Ki bò sa? Ki bò sa? Gen 100 goud m bezwen pou m al fè manje a, e lepè a. Men ou ta mande m yon ti jan bagay kòman konsa 100 goud. Konnen batman ret batman lepè a pa fè m bagay sa. Si w genyen l tou ba l yon fwa frè m. Tou m gon bèl pawòl pou m di w wi frè. E vre? Yeah, pase m lajan anvan papa anvan m di w li wi frè. Ah, men dja depi w di m ou gon pawòl pou di m dja, fòk ou pa gade sa. Lepè a gen la gen lajan wi mesye. Non monchè, non monchè, oh, a monchè, m pa menm gen kòb menm. Ay monchè, oh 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 oh. Sèlman genlè 100 goud w ap ban lepè a. Men ni frè m, men ni frè m. Epi ban m sa pa lajan non lepè a, ban m di w ti pawòl la papa. Yo pral depòte tout Ayisyen yo Sendomeng. Bagay serye, m lage yon fwa wi. N ap ale, m lage frè. Oh! Apa nèg sa yo se vòlè yo ye? Ki nouvèl nèg yo ban m la? Non, nèboule m, yon radyo m al achte pito.